Jan w ap gade a, sa se yon trajedi ki pase nan Washington DC, tou prè ayewopò Ronald Reagan. Yon avyon ki kwaze ansanm avèk yon elikoptè militè. Medam, mesye, plizyè moun pèdi lavi yo. Kisa sitiyasyon an ye? Avyon American Airlines la ak elikoptè militè a te fè kolizyon epi eksploze tonbe nan rivyè Potomac. Washington DC di sa pase vè blòk 8 è 47 PM. 3 zè tan aprè, rechèch yo ap kontinye plizyè antite federal sou dlo a pou gade si yo jwenn moun ki vivan. Daprè enfòmasyon otorite yo bay, avyon an t ap sòti Wichita, konsa elikoptè a t ap fè yon patwouy òdinè. Avyon an te gen 64 moun epi elikoptè a te gen 3 sòlda ladan. Medam, mesye, nan moman n ap pale la, ankèt ap rapousuiv pou konnen kisa sitiyasyon an ye. Plizyè polis di CNN gen divès moun yo konfime ki mouri nan kolizyon sa a. Ekip sovtaj yo jiskaprezan ap kontinye rechèch yo, men yo poko retire okenn pasaj ki vivan nan dlo a. Jefò ap rapouswiv nan rivyè Potomac ki twouve li nan rejyon Washington DC. Sous ki pale ak CNN yo fè konnen avyon an kraze an plizyè mòso nan dlo a. So elikoptè a li menm li sou kote dlo a. Medam, mesye, Sitiyasyon an vrèman konplike nan moman n ap pale a, se yon gwo trajedi ki rive nan Etazini. E trajedi sa li pase nan Washington. E nan yon nòt La Mezon Blanch mete deyò, Donald Trump di li enfòme de tèrib aksidan sa ki rive tou prè ayewopò Ronald Reagan. Washington DC di ke Bondye beni nanm yo. Pawòl Donald Trump ki remèsye ekip ki sou plas k ap fè rechèch, Donald Trump di l ap swiv sitiyasyon an e pwomèt pou li bay plis detay detanzantan. Medam, mesye, sitiyasyon an vrèman grav, se ke jan w ap gade a, se ke se yon avyon ansanm avèk yon elikoptè militè ki kwaze ansanm e sa w tande la, plizyè moun pèdi lavi yo. Avyon an kraze poud e elikoptè a li menm li panche sou kote dlo a. Se sa sitiyasyon an ye, se ke ou menm k ap tande nou, mwen toujou di w sa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa pou w ka toujou jwenn chak detay n ap lage sou li.